Hey, bonswa tout moun. Bagay paj YouTube sa. Bagay sa fè m pa chita menm non. E koulye a m pral pran lari an la. M pral achte yon bagay mwen renmen. Se li m anvi manje nan wikenn nan la. Wikenn anndan kay. M pral achte yon ti pizza la. Pa di fanm mwen. Yon zanmi m ka vin dèyè m pita. Pou nou ka fè yon ti, petèt yon ti sòti. Anki m pa konn kote m prale. Ah, solèy la vrèman wo, jan m di nou an. Solèy pa kouche fasil isi a menm. Pa tèlman fè frèt non. Pa tèlman fè frèt jodi a. Bon, menm ke sa tou, m pap ka kenbe nou twòp twòp paske m pral nan bon ti distans. Se mache m ap mache. Men ki pa tèlman lwen, yon 4 minit, 5 minit, 4, 5 minit. Ya, machin isi sa mwen renmen avè yo an. Tèlman respekte moun. Depi yo wè w bò wout la sèlman, pa bezwen konn ki ide w. Yo kanpe sèk pou ou, pou w ka travèse. Oh, m sipoze pase nan lòt wout wi. Ya, ann pase la. Se yè m te pase nan wout sa avèk nou, jodi m ap pase yon lòt kote. Petèt nan bon lang pa nou an, m pral pase sou Gran Ri. Sou Gran Ri m pral pase avèk nou. Yo fè plas pou moun mache, pito m travèse la pito. Se m pa ka pran lari moun yo. La yon ti jan glise tou. Wè bòt m gen nan pye m nan la. Bòt sa pa vle nèj, ou pap tonbe ladan l menm, ok. Nou prale, nou avanse. Yes, ok. M ap fè yon ti kanpe videyo an la. Kou m rive sou gran ri an, m ap retounen pou m bay pou nou ankò. Tchaw, toutalè. Bye.